Pastè a envite m nan vèy de nwi. Epi kòman w fè espesyalman se lakay li pou w ale? Gen priyè w ap fè, moun pa sipoze kote w. Moun pa sipoze kote w. Non, fò w konsantre w. Wi, men moun pa sipoze kote w, men pastè a sipoze kote w. Ou mache sou mwen ak pi bèl valè w. Se nan tan m vin wè tout nivo frechè w. Paske m pa t fokis sou sa. Ou gen pi bèl kalite ke sa. Ou s on bèl nonm vre doudoudou doudou. Se pa pou sa m renmen w doudoudou doudou. Mwen parèt an gran jan. M tou kole koule mò. Ou konble chemen m malgre vid mwen yo. Avan m devlope kalite mwen yo. Mande ki kote w te ye. Pouki w te pran tout tan sa. Jwenn yon nèg tankou w pa fasil ditou. Se sa ki fè chak jou mwen vle fou pou ou. Mwen parèt an gran jan. M tou kole koule. Bonjour! Hey! Bonsoir mes amours! Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Guys! Jodi a Sè Sisi vin avèk yon lòt video pou nou mes amours. Bon, avan menm mwen antre nan plis detay, m ap pran ti tan an pou mwen remèsye tout nouvo avèk ansyen abòne m yo. Mèsi anpil anpil mes amours. E ou menm ki poko fè sa, m swete video sa, ti tèt prank sa, se li menm pou fè abòne kounye a. E please, lè w fin abòne, pa bliye ti kloch la pou nou lage yon video pou YouTube ka di w ke nou lage yon video mes amours. Jodi a la jan nou ka wè la, nou ka wè Sè Sisi an mòd de mare tèt, an mòd de wòb, an mòd de bib. Sè Sisi pral nan vèy de nwi. Eh! Wi li 10 è di swa, Sè Sisi pral nan vèy de nwi guys. Cheri m yo, mesye sa pou mwen, li di w mal kon beton. Depi w tande koule beton an, timoun yo gentan konnen e nan ti kawonsèl pòt la. M tou vin devan la chèn nan k ap fè ti tèt pou nou mes amours. Guys, ban m kite nou gade pou m wè kòman tout rès video sa pral ye, kòman tout rès prank sa pral ye. Wè si w wè prank sa pa fè m rive 50 K, m genlè ap fon kanpe. Please, moralis yo, pa vin fè moral anba ti tèt video a mwen paske se plezi m pote pou moun ki renmen m yo, moun ki vle m yo, moun ki strese ki bezwen plezi pou yo ri yo, pa vin di m ke m ap pase vèy de nwi nan betiz, pa, please, m gentan konn tout sa m pral di yo deja paske m pa timoun m piti, ok, m travèse lari pou kont mwen. Cheri m yo, ann ale pou m wè kòman ti tèt video sa pral. Ouff! Ann ale guys. E mwen menm lè m fin abiye timoun, m ap gade tèt mwen, adje! M sonje lè m te konn al nan vèy de nwi lontan. Men ni. Ann ale cheri m yo. Aw. M pral met ti tèt kamera. To a ap koule beton. M poko wè kote m pral mete l paske se premye prank mwen. Premye prank mwen nan kay sa guys. M poko wè kote m pral plase kamera. Fole m ta mete l dèyè sa. Later. Babe, m ap vini wi. D'où peut me venir. M ap vini. Ici le secours. M ap vini, m pral nan vèy de nwi a la. Kote w pral nan vèy de nwi sa la? M pral nan vèy de nwi cheri. Ki bò? Ya m pral nan vèy de nwi. Pastè a envite m nan vèy de nwi. Kòman pastè envite w nan vèy de nwi? Ki vèy de nwi? Ki bò? Kote yo konn fè vèy de nwi cheri? Nan legliz. Kòman pastè envite w nan vèy de nwi sa? Ya yo fèk ap kòmanse vèy de nwi le dimanche aprè midi kounye a yo li envite mwen. Ki bagay vèy de nwi sa w ap pale? Kòman ki bagay vèy de nwi sa? Bon mwen menm m pa t konnen yo envite w nan vèy de nwi. Yo pa di m pou m vin a mari a pitit. Oh oh. E sèlman mwen menm pastè a di konnen se e gwoup dam k ap fè vèy de nwi an. Kòman gwoup dam nan? Sèl moun pastè a envite. On pati a envite w lan vèy de nwi epi l pa envite mwen menm kòman sa? Ou pa tande? Se pou gwoup dam vèy de nwi an ye. E li fini lakay li, lakay li, li pa nan legliz la, e lakay li vèy de nwi. Kòman lakay li a? Wa konn fè vèy de nwi sèvis lakay moun yo, vèy de nwi lakay moun yo li. Kisa w gen la? Ki bagay pastè sa w ap pale mwen la? Talè, ann serye, w ap vin di m bagay pastè vèy de nwi lakay, m pa konn bagay sa. Ki bagay, poukisa? Vèy de nwi pa konn fèt lakay. Kote l konn fèt? Non, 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 non. Ou ka fè l tout kote cheri. Tande m, tande m, tande m, tande m. Oh Jezi. M pa gen okenn konfyans nan moun sa yo mwen menm. M di w sa deja. Bagay pastè w ap pale m la, vèy de nwi lakay, en, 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 en. Tale, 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 tale. Ki nimewo pastè sa? Priye m pral priye. Ki nimewo pastè sa? Ebyen, kòman w fè w ap planifye yon bagay e m pa menm konnen menm? M pa planifye bagay non, pastè a rele nou, se gwoup dam li konnen nou nan gwoup dam bagay sa yo, n ap fòme gwoup dam. Ki bagay gwoup dam sa? Bagay gwoup dam e bagay Ayiti w ap pale bagay gwoup dam, gwoup sesi. Oh se sèlman Ayiti ki gen dam? Tan w genyen? Kòman tan m genyen Woodly? Ou serye? Tan w genyen? Epi w ap pale m ou chaje ak tan vre, w ap pale m pral nan. Tale, tale, tale. Cheri poze w. Afè bagay vèy de nwi sa m pa konnen. Ok chache yon kote w mete kò w pase bagay vèy de nwi sa m pa konnen. Youn e m pa konnen pastè m pa konnen pastè di w ou vin lakay li m pa konn bagay sa. E lakay li. Dayè m pa kwè nan bagay moun sa yo. M pa kwè ladan yo. M pa kwè ladan. Se lakay li. E gen anpil egzanp k ap fèt. M di w sa deja wi. Gen anpil bagay k ap fèt la yo ap montre w pastè dis, pastè dat, mwen menm m pa ladan. Bon labib te di sa wi. Ban mwen, ban mwen. Kisa? Ale. M pa nan bagay pastè sa w ap pale m nan la. E priye m pral priye wi, m pral priye pou nou. Ayayayayay, tale, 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 tale. Gade de koze. W ap pale m de bagay priyè, priyè ou ka fè priyè w la, ou ka fè tout bagay la. Bagay pastè sa m pa konnen. Ban m nimewo pastè a m rele pastè a. Sa pou fè nimewo pastè a pou rele pastè a? Se yon bagay, se yon anons li te ye legliz la. Yo bay anons. Ki bagay anons sa w ap pale m la? Bon m te legliz la m pa t tande anons sa. Gade koze. Ki bagay pastè legliz sesi sela. Bon èske w nan gwoup dam? Ou nan gwoup dam? Ki bagay gwoup? Èske w nan gwoup dam? Bon bagay gwoup dam sa bon. Retire bagay gwoup dam sa nan Antouka e map vini. M pa konn tale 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 tale. Pa fè m sa, pa fè m sa. Chita, chita, chita. Chita ki kote? Chita pou w pale. Bagay pastè sa m poko konnen. Chita. Chita. Bon sa k rele vèy de nuit an, vèy de nuit sa vle di w pral priye Bondye. Baby sa m poko konnen. Ou ka priye Bondye tout kote w vle. Epi kòman w fè espesyalman se lakay li pou w ale? E pa sèl mwen. Kòman e pa sèl ou a? Lè fini tou priyè priyè gen priyè wap fè moun pa sipoze kote w. Moun pa sipoze kote w. Non fò w konsantre w. Wi men moun pa sipoze kote w men pastè a sipoze kote w. Ebyen e e wap tande non l pastè. Ki bagay pastè sa wap pale men la. Pastè sa vle di pral konsakre la Bondye mwen menm tou map konsakre m nou tou lè 2 ap mete pou nou priye. Pou vè de nuit an ka solid, pou nou ka lage demon atè. Demon tankou yo. Ah bon? Pou nou ka lage demon atè. Ah men kounya la se mwen k demon an? M pa konnen. Men pastè a kounya la. E fout. Kounya pastè a e pa li k demon an? E mwen k demon an? Kòman se pas? E pitit pa repete bagay sa. M poko konprann sa w ap di m nan la w ap di m. Pa repete nan bouch ou. Se sa k fè li di. Ey! M pa bezwen vin a pitit, m pa bezwen vin a mari. Pa, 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 la pa gen Sa s on lòt bagay. Sa vle di an li di w pi w vin a pitit menm a timoun yo wa wè li? Non, e priye m pral priye, timoun yo pral enpeche m priye. Ki bò? A lè sa ou bal nan vèy de nwi lakay li. Oh, la bib te di sa, mesye, gon dènye lè kap rive. Tout bagay ki ekri nan bib, tande m, tande m, tande m, tande m. Ah! Bagay bib sa wap pale la, tande m, tande m, tande m. Ooh non ou merite yon priyè wi anvan m ale banm fè yon priyè. Ou mèt priye pase jan m wè a la anvan w ale ki bò w prale. Kòman ki bò m prale ou m di w m pral nan vè de nwi ou di m ki bò m prale. M poko konn bagay vè de nwi sa la gade chache yon kote w mete kò w si w wè si w bezwen priye Bondye ou bezwen ba la rant anndan ti chanm nan priye ti chanm sa pou kont li ou ka chita la w priye w rele Bondye. E rad ki la pa fè bagay konsa ou li m prale nan tanp m prale kote pastè ye kote pastè se moun ki bagay. Epa moun ou pa vle tande w di. Ou pa vle tande bri, ou pa vle tande moun. M pral fè timoun yo dòmi, mwen menm ma chita deyò, wa priye Bondye w la pou kont ou. Epi di sa bagay pastè w la, Sa vle di Bondye se sèl Bondye m ye? Kòman w priye Bondye m nan pou kont mwen, sa vle di? Cheri, ok. Mwen menm m toujou konnen, ou bezwen priye, pa vre? Poukisa w pa chita la an fanmi, nou pran timoun yo, nou chita la, nou toulè, nou toulè kat met ajenou la, nou priye. Ki bagay se pa tout priyè sa, e pa tout priyè k monte nan syèl, e pa tout priyè Bondye konnen. La Woodly, kite m al priye Bondye tande. Ey, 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 tonbe dyab. Bondye pa tout kote yo priye Bondye. Tonbe! Dife nan kan dyab la. Dife! M pral priye Bondye. Cheri, fè espò tande. Ou vle m al pran kle a? Ou vle m pa nan diskisyon, m pa vle pale anpil. Se pastè legliz, se pastè a. Bagay pastè legliz ou an m poko konnen mwen menm. On bagay, on. Sa vle di m pa ka al on ti vè de nwi, menm menm gad jan m konfòme m byen pwòp mwen pou m al on ti vè de nwi. Ou nan Epi rad sa tou, sa e bagay rad pou al nan, ban m wè kòman bagay sa yo. Wi, toutouni pou m t ale, toutouni pou m t ale. Enben rad wouj ou al legliz talè. Ou ka legliz a nenpòt rad ou vle, pa konplike lavi w. Sa w anvi di a di l. Pa konplike lavi w. Bagay, M pral priye lè bagay peche m priye. Antouka, e pastè a te gentan di m sa m pa bezwen vin avèk timoun yo, m pa bezwen vin avèk ou paske se yon priyè espesyal ki pral fèt. Enben m balans priyè espesyal sa w ap rete chita la. Ou pral priye, mwen pral priye. Enben priyè espesyal, enben m ap mennen w. Kibò? M ap mennen w. Oh, Woodly, w ap kraze. M ap mennen w nan priyè espesyal sa. W ap kraze, w ap kraze. W ap kraze priyè a. M ap mennen w nan priyè espesyal sa. Poukisa w ap fè sa piti? M poko janm konnen. Priyè espesyal sa m ap mennen w. Sa vle di ou menm ki pi jalou pase tout moun? Sa vle di menm Bondye w ap fè jalouzi pou Bondye tou? Wè bagay sa m poko menm konnen l menm. Wè bagay sa se ou k kòmanse vin avè l. Bagay jalouzi sa m p ap fè okenn jalouzi. M just di w sa m fè, e travay mwen, e mwen k responsab kay la, mwen k tèt kay la. M ap mennen w nan vèy de nwi. M kondwi. M ap tann ou deyò a tou. Ah, vle di w ap tann mwen deyò a tou. Oh, m ap tann ou. Oh, oh, ah, non, m ap priye a de kè. M pral priye tou. Pou m ap priye epi m sou biskèt, m priye sou biskèt. Enben cheri, kòm ou pral dèyè Jezi w la, mwen m pral dèyè pa m nan tou. M prale. Enben ok, ou ka ale m pote paw, but m pa enkyete m. Enben, menm kote a m prale, m poko konn sa w va di m nan la. Kouche, kouche tande. Kouche. Pa jwe tande, m di w bagay legliz sa w ap pale m nan la m tande pastè sesi pastè sela. Ou detounen wi, ou detounen. Ou ki pastè magouyè. W ap pale m pastè, pastè, pastè. M pa pral priye pastè, pastè sa m pa ladan l. M pa pral priye pastè frè m. Tande chache yon kote ou chita. Tande, si w bezwen priye Bondye a, ou bezwen rete pou kò w, fèmen chanm ou, ban m al deyò a priye Bondye. M pa anvi priye nan kay la la. Fò m jwenn yon pastè ki pou gide m. Oh, ki pou gide w ki bò? Frè a, li avèk, l ap avèk yon frè, frè a menm ap gen, li te envite sè Jezi e lòt sè a, lòt sè legliz la te envite li, sa vle di e konsa priyè a pral ye. E fout, sa vle di an nou de a. E sa k rele priyè a? Eh vye pastè magouyè sa yo m pa konnen w non mwen. M pa konnen l. Epi pa sa son priyè planifye. Li envite yon lòt sè. Kibò? M pral avè w, pa gen pwoblèm. M pral avè w. Ebyen l envite lòt mwen m pa konnen. Ki sè yo ye la menm? Sè Jezimèn, sè Jezila? Kòman sè Jezimèn, sè Jezila? M poko konprann ou. Ban m nimewo pastè. E pa pastè legliz la ou ye. Se pa pastè legliz, se pastè pastè ki te vin vizite legliz la epi l tou envite nou nan legliz pa l la. Kibò? E lakay li premye priyè a fèt. Kounya w ap depale, kounya w ap chache mo, m poko. M pap chache mo, mwen di w sa wi, e pa pastè legliz mwen an non. Se yon pastè ki te vin vizite. Chache yon kote w chita tande. Tande, tande monchè, pa vin detounen m sou mwen tande. Kisa? Ey, ey, tonbe. Sa ka gen mwen avèk tonbe tonbe w la. Dife. Di kibò? Ale tande frè m, kite m al fè Monchè, ou gon swen souf nan kò w. Se pa kay pastè w ap vin. Se kò m di w ap fè nan pastè. Mwen di w mwen fè sa. Ay enkyèt. Enben pastè sa t ap fin jwenn. Kòman sa t ap fin jwenn? E legliz a de. Enben kòman? Moun pa konn priye a de? Kibò? Oh, sa rele kilt de priyè. Wè fout tonnè. E kilti de priyè pa kil de priyè. Eh! Depi kilè w te masè? Kòman? M te toujou masè cheri. Pa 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 jwe a mo yo. Enben bagay legliz ou sa. E pa kesyon de bagay legliz ou li nan vè de nwi, vè de nwi gen priyè, fò w priye. Sometime fò chache, fò chache yon chèn de priyè pou priye. W ap priye la. Kòman priye la? E se moun ki la ban m. E monchè. W ap priye la. M ap priye la. Ou tou ap pran Christine leve. E prank li ye. Ki bò prank? Bon m pa wè kamera w prank mwen. Manman kòman w ye la cheri. Ay fout prank sa. Ou vin gate prank mwen ou di oh m pa vin pwofane prank mwen ye rete. Talè ma rele w, talè ma rele w. Gade de koze. Bagay prank sa, ou serye a bagay prank ou a. Of course se prank yo vin gate prank mwen, ou vin gate prank mwen, vin pa yon telefòn ou vin gate afè m. Se di m sisi mwen tanpri. Se Team Sisi. Ou serye a bagay prank sa? Of course. Of course, sa vle di m pa ta pral legliz ou pa ta ale tou? Sa vle di an tounen a bagay sa ankò? Èske m pran w? Èske m pran w? Ou pran m, ou pran m. Ah, ala de koze. M pa te ka pa fè ti prank la sou wout, guys. Pastè magouyè, yo bati legliz pou yo ta twonpe fidèl. Oh my God, antouka. Se Team Sisi. Ah, m pa nan bagay Team Sisi. Team Sisi, Team Sisi. M pa nan prank sa monchè. Oh. Dat ou pa fè bagay. Bon, m jan nou wè mwen. Team Masè, pa Team Sisi, Team Masè. Wi, sè Sisi. Lè m ap fè prank, lè m ap fè intro a m di moun yo, hey, sè Sisi pa. Men fo, se. Ouy, guys, m espere nou enjoy ti prank lan ti. M te bezwen pote ti plezi a pou nou. Sa fè lontan, lontan, lontan nou pa wè m di bon, fò m tounen. Paske nou, tout kote mwen ye, n ap pede rele m, n ap pede di, kote nou, nou kite YouTube, nou kite, ok, nou tounen. Bon, bay. Nou tounen. Tounen kisa? Mwen lè taksi tou tounen. Mwen prank lan. Mwen prank lan konsa, menm timoun. Nou tounen mes amours, please. Pa bliye. Mwen lè taksi tou tounen. Tank nou like li, se tank YouTube pataje l bay lòt moun ki poko jwenn notifikasyon. Please, abòne mes amours, men ki potko abòne. Pataje l. Tanpri cheri m yo. Nou pap regrèt. Team nan back, ok? Anpil sakrifis k ap fèt paske nou merite l. Please, ban nou ankourajman an. Ban nou ankourajman an. Ban nou li. Paske se sakrifis li ye, timoun. Se toujou sakrifis, but se pa menm bagay la. Sa fè n te fè tout tan sa n pa poste. Ok, cheri m yo? Ou tounen? Yes. Ou tounen? Oh, yes. Kiyès ou vle pran la? Bon, m pran w, di m kiyès m vle pran? Ah, bon, ah, hey! Se te Sisi and Wood Family, mes amours. N ap wè ankò nan yon lòt ti videyo. Bye.